Salut, bonsoir tout le monde, bonjou, bonswa, sa pral depann de ki kote n ap tande. Bon, m gen lontan m pa fè videyo sou kanal la. Bon, youn nan rezon se paske nou pa vrèman fè twòp, nou pa fè biznis an liy, konprann? Nou travay a tèt nou pito, men ou menm tou. Ou kapab travay ak tèt ou. E gen yon platfòm exchange ke mwen itilize, ou menm tou, m kwè ke ou itilize li, ki se Hotbit. Donk, gen yon chanjman ki fèt nan Hotbit la, ke mwen remake yè. Donk, mwen vin pote l ba ou pou ou menm pou kapab mete w ajou. Paske si w gen asèt ou sou yon platfòm dechanj, donk, depi yo mande w yon egzijans ke ou kapab bay admit antre nan kesyon KYC tou. Èske w konprann? Paske petèt te gen dwa vin remake ke gen pirat e se yon platfòm ki sibi plizyè atak. Donk nou menm nou te gentan mete nou ajou de sa ki pase, de chanjman ki fèt la nan Hotbit la. Hotbit mande KYC kounye a. Donk lòske w al la nan account, ok, w al nan account, wè li di m klike pou m kapab login. Lè m klike epi mwen login. Mentenan, ou wè la, li make unverify. N ap nou refresh li. Konprann? Epi nou re-antre nan account ankò. Li make unverify. Men, w ap annik klike la kote ki make unverify la. Pa m nan verifye, ki sanm ke m pa konn poukisa li make unverify toujou. Men lè w klike ladan l, w ap wè l verifye, wè. Stati pa m nan verifye paske m gentan voye dokiman. Ki dokiman ke n ap gen pou n voye ale? Wè, e kounye a l make verify lè m klike sou li a. Men pa w la ap make unverify. W ap klike ladan l. W ap jis voye paspò a ale, mezanmi. W ap jis voye paspò. E pa yon bagay ki difisil. W ap jis voye paspò ou. Yo pa mande w, ki jan bagay sa rele? Yo pa mande w sèl fi, yo pa mande w sèl gason. Yo pa mande w anyen. Se jis paspò w ke w ap fè foto a klèman. Epi w ap voye ale, epi 2 minit, 3 minit, yo gentan apwouve w rapid. Ok? Antouka, pòte nou byen, ke Bondye beni nou. E m panse ke ti videyo sa l te enpòtan, m te kapab fè l. Babay.